Ou pa oblije chèf pou rann peyi w sèvis. Men avèk telefòn ou, yon senp pataj, ok, avèk yon senp pataj, ou ka rann peyi a yon sèvis. Ou wè, wout nasyonal nimewo 1 an, zòn sa rele Bwa Nèf. Ou wè kote machin yo ap pase? Èske nou wè sa? Ou wè, yon sèl pataj la ou ka fè, ka ede n sove lavi anpil moun wi. Ou pa oblije ap pale tout vire tounen nan mikwo, nan radyo. Ok? Sa vle di gon pakèt nèg se dèyè mikwo tout jounen yo kanpe. Ok? Men ni, wout nasyonal nimewo 1. Mwen menm kòm sitwayen m t ap pase nan zòn nan. Sa tèlman revòlte m. Mwen estime ke mwen ka kontribye nan sans sa. Ok? Mwen ka ede peyi a. Mwen ka sove lavi anpil moun nan sans sa. Ou menm si w renmen moun, si w renmen Ayiti, ou ka jis pataje l. Fè imaj la ale pli lwen. M ap redi l ankò, se nan wout nasyonal, wout nasyonal nimewo 1. Zòn sa rele Bwa Nèf, sou komin Senmak. Nou wè? Nou wè? Li trè danjere wi, pou mwen la. Paske se nan wout la m kanpe pou m filme l. Enben ou mèt sèlman pataje l, dakò?